Hey guys, hey guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt. Donk, byenvini sou YouTube channel mwen an. So guys, mwen swete ke nou tout la nou anfòm gras a Dye. Bon, kòman nou ye? Nou tout lan k ap gade videyo m nan, m vle mande nou kòman nou ye, kòman nou te pase semèn nan. Bon guys, anvan m kòmanse videyo an, m ap di yon gran mèsi ansanm avèk tout nouvo abòne m yo, tout moun ki abòne ansanm avèk channel lan pandan semèn nan, e tout abòne ke mwen te gen deja yo, m ap di nou byenveni, byenveni sou channel lan. Channel lan se pou nou, channel lan gen bon bagay ladan, so pa bliye, avan ou ale, si se premye fwa w ap gade videyo an, pou w abòne ansanm avèk channel lan pou w kapab antre nan team nan. So guys, menm jan ke m konnen anpil nan nou t ap tann videyo sa, sa se dezyèm pati an, ki se kisa gason pa renmen nan fi. So mwen te fè premye pati an ki te di kisa fi pa renmen nan gason. So jodi an la m vin pale pou gason yo. Jodi a e pou gason yo m ye. Bon, jodi a m pa fi. M pa fi, jodi a m gason. So jodi a se pou gason yo m ye. Piga nou fè jalouzi non medam, nou konnen. Nou konnen. Men jodi a se pou gason yo m ye, so m pral vin pale nou de gason yo, kisa ke fi yo gen lakay yo, ke gason yo pa renmen. So yes, gason yo, m swete ke n ap gade videyo an la, m swete ke nou kontan jodi an, paske se an favè nou ke mwen pral pale. Bon, se videyo sa ke mwen pote pou nou jodi an. So m ap kite nou ansanm avèk intro videyo m nan, epi m ap retounen pou m kapab kòmanse ansanm avèk videyo a. Bye! Bon, bon guys, mwen back, mwen back, so mwen pral kòmanse ansanm avèk videyo an. Bon, premye bagay ke mwen gen, ke gason pa renmen nan fi, se fi k ap kòmande yo. Oh, gason pa renmen fi k ap kòmande yo. Oh, wow. Paske gen de relasyon, gen de relasyon menm jan ayisyen yo konn di an, fi an pran pantalon an epi li bay gason an jip lan. So, gason pa renmen bagay sa yo, sa vle di ke nenpòt bagay, nenpòt bagay, fi an renmen kòmande, oh, oh, cheri, dekwa m di w pa fè sa, vin fè sa ban mwen, oh, kote w pral la? Like, li gen dwa ap di konsa, m pa t di w pa fè sa deja, like, li pran gason an pou yon bebe, li vle kòmande gason an, e menm Labib di w konsa ke gason an, like, gason an se chèf lan, gason se chèf fi an. So, medam, si gen nan nou la ki renmen kòmande gason, m vle fè nou konnen ke gason pa renmen sa ditou e fòk nou kite sa. So, gason an se gason li ye deja, se li menm ki gason kay la, oubyen se li menm ki gason fwaye a, m pa konnen, gason relasyon an. So, li pa fè sans pou nou ap kòmande gason an tankou yon ti bebe, n ap rele sou li, kòmande l, oh, al fè sa ban mwen, oh, pa fè m bagay konsa, like, non, sa pa bèl, sa pa bèl. So, m vle di nou ke gason pa renmen sa ditou, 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 gason pa renmen sa. Ok, so dezyèm bagay gason pa renmen nan fi, se fi ki jalou. Like, se fi ki jalouz. Oh, wow! Like, gen de, like, imajine w gen de relasyon, like, gason an soti. Gason an soti, epi chak segond la, fi an ap rele l, oh, cheri. Li soti. Li pran telefòn li. Alo? Cheri, oubyen bebe, kote w ye la? Kote w ye la? Like, chak segond l ap rele gason, kote w ye la? M tèl kote, m tèl kote. An, oh, ok. Lè w rive, fè m konnen, bagay, like. Non, sa pa bèl, gason an pa renmen sa. Epi, lè gason an nan kay lan, telefòn nan gen dwa sone, fi an voup, li kouri. L al pran telefòn nan pou l te kapab wè si se yon lòt fi k ap rele k ap rele mari l oubyen m pa konnen, oubyen tou, chak lè gason an nan telefòn, fi an gon jan l ap gade. Li gon jan l ap gade, li toujou vle al fouye telefòn gason an pou l te kapab wè tout sa ke gason an ap fè. Gason pa renmen sa. Epi si yon fi ou konsa, m ap di w ke chanje, paske si ou jalou nan, ok, fi sipoze jalou pou gason, paske yo, si ou renmen moun nan, ou sipoze jalou pou li, men gen de jalouzi ki pa fè sans. Si w ap fè jan de jalou sa yo pou yon gason, sa vle di ke ou pa fè l konfyans. E relasyon pa baze san konfyans. So, w ap fè gason an kouri, w ap fè gason an al chèche yon lòt fi paske ou pa fè l konfyans, w ap plede fè jalouzi chak segonn. E m konnen gen fi ki jalou pou anyen. Gen fi ki jalouz pou anyen serye, anyen serye yo fè jalouzi, nenpòt ti bagay. Depi telefòn gason an sone, yo bezwen konnen avèk kiyès l ap pale, kòman l fè rankontre moun sa, kijan l fè rankontre l, tout bagay yo, yo fè jalouzi pou yo. So, on fi ou konsa, kite sa, chanje, chanje lavi w, chanje lavi w ma sè, please, chanje l. Ok. So, yon lòt bagay ankò ke gason pa renmen nan fi, se fi ki pa konn fè manje epi ki pa konn okipe gason, like, ki pa konn okipe mari yo ki nan kay la. Hoo! Medam, sitou pou gason ayisyen yo. M konnen gason ayisyen frekan. Gason ayisyen p ap pran fi, p ap pran yon fi ki pa konn fè manje. Li p ap pran yon fi ki pa konn fè manje, ki pa konn lave, ki pa konn pase. Paske, m pa konn pou lòt gason, men gason ayisyen, lè l ap pran yon fi, anvan l marye ansanm avè l, li make sure ke fi an konn fè manje, li make sure ke fi an ka okipe l, li make sure ke fi an kapab lave pou li, pase pou li, fè tout bagay pou li nòmalman. Paske, imajine w ou gon mari, ou menm pa konnen, so, ou rete ou chita, ou pa konn fè manje, ou p ap lave, ou pa konn lave, oubyen ou genlè ou te leve prensès lakay ou. Paske m konnen e sèl prensès ki, li difisil nan moman sa la pou yon fi di m li pa konn fè manje. Sitou pou ayisyèn yo, m konnen nou konn fè manje, m konnen nou bon nan sa. M konnen gason ayisyèn konn okipe gason, fanm ayisyèn konn okipe gason byen. Paske sa m pral di nou an la, se pa yon bagay ke y ap di m, se yon bagay ke mwen tande. Paske gen de gason ayisyen m konn tande ki konn di konsa, yo menm, yo p ap pran fi ki pa konn fè manje, ki pa konn okipe gason. Depi w pa konn okipe yo, paske depi yo leve, se manje yo yo wè. Yo wè manje yo, yo wè rad yo ki la, ki pou lave, ki pou pase. Se sa yo yo wè. Yo di, depi yon fi ou pa konn fè manje, ou pa konn fè, ou pa ka okipe yo, yo pa bezwen w, paske sa yo pral fè ansanm avè w, en? Ou pa yon poupe, yo pral pran mete nan kay, ap okipe w, pa fè manje, ou pa konn fè anyen, ou pa konn lave, ou pa konn pase, en? Poukisa la? Ou panse gason an pral pran w? E lakay ou l ap voye w tounen, l ap voye w tounen bay paran w, l ap di manman w, men, bagay sa e kay paran, menm jan gason yo konn di, bagay sa se kay paran yo rete. So, gason pa renmen sa. Medam, m konnen nou, m konnen nou p ap fè m wont. M konnen nou, gason pa renmen fi ki pa konn fè manje, ki pa okipe yo. Bon, lòt bagay ankò ke gason pa renmen nan fi, se fi ki sòt, fi ki sòt ki pa aprann lekòl. Gason pa renmen, gason pa renmen fi ki sòt, fi ki pa aprann lekòl. Paske gason vrèman frekan, en, gason vrèman frekan. M pa di sa p ap fèt, non, men li difisil pou wè yon gason ki edike, ki fini lekòl, ki aprann gwo bagay. Li difisil pou wè gason sa, pou l al pran yon fi ki pa konn anyen, like, ki pa t sou lekòl. Paske gen de moun ki nan yon relasyon, sa se pou jèn yo. Ok, ou ansanm avèk yon moun ki gentan fini lekòl, epi k ap aprann yon bagay. Ou menm, ou still lekòl toujou, poko fini. Epi, ou p ap aprann, ou p ap aprann en nan klas lan, lè w rive, se pran telefòn ou, ou p ap tande anyen pwofesè a ap di, se pran telefòn ou, chat. Ekri l 24 sou 24, chat. E poutan li menm, li gentan fini lekòl li, l ap aprann gwo metye. Ou menm, sa pa biznis li, ou menm ou vle aprann. Gen de gason m konnen ou vle aprann, ou aprann li menm li gentan fin aprann deja. Sa pa gade l, l ap nan kè l, l ap di konsa plen lòt fi ki edike, ki gwo bagay nan vi yo. Sa pa mele l. Ou menm lè konsa, ou menm sa pou fè se avanse ansanm avèk lekòl ou, avanse ansanm avèk lekòl ou. Ou pa sipoze, like, yeah, avanse ansanm avèk lekòl ou, paske, imajine w, gason an gentan yon gwo bagay deja, li gentan etidye bagay sa, yeah. So, ou panse ke ou menm rete tout jounen sou entènèt, se limena, p ap aprann lekòl, epi gason an li menm li gentan fini lekòl, li depanse lajan, li etidye bagay sa yo. Ou panse demen si Dye ve, ou p ap pase lekòl, ou panse demen si Dye ve, gason sa li pral pran w o serye, oubyen li pral mete, m pa di sa p ap fèt non, paske ou pa janm konn lavi, gen de gason sa pa mele yo, menm lè yo gwo bagay, yo pran nenpòt moun, men genyen m konnen ke yo p ap fè l, genyen nan yon sans ki rasis yo p ap fè l, yo p ap wè ke yo menm ki fin etidye gwo bagay, k ap travay pou pil lajan, epi yo pral pran yon moun ki pa menm edike, ki pa menm te sou lekòl, se sou limena yo te kanpe, chat, m pa konnen. So, gen gason ki p ap pran l. So, medam yo, aranje nou, lè nou lekòl, aprann lekòl nou. So, pa chita, pa chita, pa chita fè limena. Al aprann, ok? So, gason pa renmen fi ki sòt, fi ki pa aprann lekòl, fi ki pa bagay. So, anpil gason pa renmen sa. Ok? So, m swete ke nou konprann, m swete ke nou aranje nou. Ok, lòt bagay ankò ke gason pa renmen nan fi, se fi ki mandyant. Gason pa renmen fi ki mandyant. Gason pa renmen fi ki mandyant. Ok. Ou ansanm avèk moun nan. So, si ou ansanm avèk moun nan, moun nan, menm jan ke ou konn bezwen moun nan, moun nan ap konn bezwen w. Ou pa, depi moun nan renmen w oubyen l ansanm avè w, ou pa bezwen mande l non. Ou pa bezwen mande l. Li gentan konn kilè ke ou bezwen tèl bagay. Li gentan konn kilè ke w ap bezwen tèl bagay, l ap fè jès ansanm avè w. Paske gen de fi ki pran gason an, chak segond, tout sa yo bezwen, yo bezwen yon plim, yon plim, yo mande gason an lajan. Yo bezwen sa, yo mande gason an, yo mande gason an. Tout sa de A jiska Z, de A jiska Z yo bezwen, yo mande gason an. E kòmsi yo pran, men, li pa papa w, like, li pa pa, eskize m si m di sa, men li pa papa w. Paske, depi moun nan li renmen w, l ap konn bezwen w, pa bezwen. Lè konsa tou, nou desann valè fi yo tou, wi. Lè n ap fè sa, nou desann valè fi yo tou. Paske m konnen ke gon fi, on fi ki te di m on pawòl, li di m konsa ke si on gason ap plede annuiye w, si on gason ap plede annuiye w, ou pa renmen gason an, ou konn kisa pou fè pou fè l ale? Mande l maten, midi e swa, epi l ap kite w an repo. Paske gason pa renmen l vre. Sa l di a se verite. Si on gason ap kole nan kò w, ou pa renmen l, li pa vle dekole sou ou. Si w kole nan mande maten, midi e swa w ap met bil sou tèt li, l ap kouri, l ap kite w, paske gason pa renmen sa, gason pa renmen sa. Like, gason an pa papa w, tout, chak segond, ou mete sa devan l. Ou pa gen yon grenn kilòt la, ou mete sa devan l. Ou te mèt gen lajan, se li menm w ap mande. Non, depi moun nan renmen w, li konn bezwen w, li konn valè w, li konnen pou l ba ou, ou pa bezwen mande l. Gade byen pou nou wè. Depi moun nan renmen w, li avè w vre, ou pa bezwen mande l, li gentan konnen ke w ap bezwen sa la ou pa genyen l, l ap ba ou l. Ou pa bezwen mande l. Hein? Ok, m pa di ke gen de bagay ou gen dwa mande moun nan, men pa pran kòm yon abitid chak segond, se kòmsi w te ka manman w a papa w, chak maten lè w pral lekòl, w ap mande papa kòb lekòl, kòb lekòl lan, kòb manje an, papa, oubyen manman, sandal mwen kase, m bezwen kòb, m pa gen barèt. Pa pran l konsa, sa se lè w ka, ou ka papa w, lè w ka manman w. a papa w, fè sa. Men lè w ansanm avèk gason an, ou pa plede mande l maten, midi e swa, ou pa rete tankou, ou pa jwe wòl mandyant lan, sa se mandyant li rele. So, gason pa renmen sa ditou, ditou, medam, please aranje nou. Ok, lòt bagay ankò ke gason pa renmen nan fi, se fi ki gen anpil, anpil zanmi. Ok, so, gen de moun, gen de koup, imajine w gason an soti, gason an soti, epi, gason an soti epi li antre, lè l vini, li jwenn tout kay la se fi. Tout kay la se zanmi, madanm nan mennen, vin manje, vin gaspiye, m pa konnen, fè jounen an, danse, fè limenna, pale. Epi sa k pi rèd lan, fi an p ap menm fè manje kite pou gason an non. Gason pa renmen sa, gason pa renmen fi ki gen anpil zanmi, e le pli souvan fi ki gen anpil zanmi, yo toujou nan zen. Yo toujou nan zen. Koup lan tou, relasyon, ou ka gen zanmi. Tout moun ka gen zanmi, zanmi se bagay pou fèt pase. Paske ou gen dwa nan yon pwoblèm la, gen zanmi ki pi bon ke yon fanmi. Wi, zanmi bon pou fèt, men gason pa renmen madanm yo ki gen twòp zanmi. Twòp zanmi konn kraze relasyon, twòp zanmi konn anpil bagay, twòp zanmi. Paske lè konsa lè w gen twòp zanmi, w ap soti, y ap, like, non, tout sa k pase, w ap rakonte yo, gen k ap ba w bon konsèy, gen k ap ba w move konsèy. Epi, ou pa ka chita nan kay la, tout jounen, e lè gason an bezwen yon bagay, ou pa ka fè l pou li, se chak segond ou soti ansanm avèk pil zanmi, pa konn kote w ale, pa konn, non, gason pa renmen sa. Gason renmen madanm yo ki gen de twa zanmi, ou kontwole, ou jere zanmi an nan sistèm zanmi. So yeah. So fi yo, please, please, jere sa pou mwen. Kisa gason pa renmen nan fi ankò, gason pa renmen fi ki pa fè yo konfyans. Gason pa renmen fi ki pa fè yo konfyans. Paske nan, menm jan m te di avan, nan yon relasyon, premye baz lan se konfyans. Si yon relasyon pa baze sou konfyans, I'm sorry. I am sorry. Si yon relasyon pa baze sou konfyans, relasyon sa pa gen futur. Li pa gen futur. Li pa gen futur. Paske, ok, sa ki konn plis fè nan koup yo pa gen konfyans, se si youn nan yo cheat. Sa vle di ke si fi an ta bare gason an k ap bagay oubyen si gason an ta bare fi an, si youn nan yo ta bagay oubyen ta sispèk ke, si, egzanp, si gason an ta sispèk ke fi an gon lòt nèg, oubyen si fi an ta sispèk nèg la gon lòt fanm, so, li p ap gen nèg sa konfyans. So, lè yon relasyon pa gen konfyans, relasyon sa, li p ap mache. Paske, si relasyon an pa gen konfyans, pa gen konfyans nan relasyon an, lè fi an di w konsa li pral nan mache, ou p ap kwè l, paske ou pa gen l konfyans, w ap panse ke l pral yon lòt kote. Si fi an mete yon bon rad sou li la nan aswè la, li di, cheri m ap vini, m ap soti ansanm avèk zanmi m, nou pral nan yon dine oubyen nou pral nan yon fèt. Gason an p ap fè w konfyans. Nan tèt li, l ap panse ke se yon lòt kote w prale. Ou panse ke relasyon sa pa gen futur paske premye bagay la se konfyans. So, fi yo, si nou vle relasyon nou mache, so, nou sipoze fè moun nan konfyans. Depi nou konnen avèk moun nou ye a. Like, m pa di nou ke tout sa moun nan fè, gen moun ki konn di, mwen menm, m pa fè gason konfyans, like, e pa like mete tout konfyans ou 100% nan moun nan, men si ke ou konnen moun ou ye an, ou konn ak ki moun ou ye, ou konn sa l ka fè, ou konn ki sa l pa ka fè. So yeah, fòk nou fè moun nan konfyans, paske si gason pa renmen fi ki pa fè yo konfyans, so sa ka fè gason an fè sa ke li pa t dwe fè, oubyen sa ke li pa t vle fè. Paske nòmal, otomatikman ke gason an wè ke ou pa fè l konfyans, l ap di, ah, kòm ou deja pa fè m konfyans, so, m fè sa m vle, pa gen konfyans, so, yeah. So, medam yo, medam yo, please, fè yon ti aranje sa pou mwen. Fè yon ti aranje sa pou mwen. Epi, pou m fini, ki sa gason pa renmen nan fi, se fi ki maledve. Gason pa renmen fi ki maledve, fi ki gwosye, fi ki gwosye, fi ki maledve, gwosye. M pa konnen si yo vle di menm bagay, men gason pa renmen fi ki gwosye, maledve. Paske lè ou gwosye, ou maledve, like, ou gen dwa soti ansanm avèk fi an la, yon kote ki gen anpil moun, epi ou jis di l yon bagay, li pa wont pou l gentan fè yon gwo bri, ap joure pami moun, like, gen fi m konnen, mwen menm m p ap fè sa. Gen ou soti ansanm avèk gason an, yo, egzanp, yo rive nan yon restoran, like, yon bagay pase, oubyen gason an nik di yon bagay, fi an gentan fè, oh! Like, fè gwo bri, like, fè gwo bri nan, like, tout moun gentan ap vire, ap gade, epi, la, nan, like, fi, gason pa renmen sa, like, m konnen gen fi yo pa mele. Gen fi yo pa mele, yo pa mele pou y ap joure nan lari, nan kote gen moun nan lasosyete, like, ou ansanm avèk moun nan, ou ansanm avèk nèg lan, like, sa pa bèl, like, lè fi maledve, like, gwosye, sa pa bèl, epi nenpòt ti bagay yo fache, yo gentan ap bougonnen, like, ok, ou gen dwa fè sa, men, like, menm lè w ta fè sa, men, like, nan lari kote ki gen pil moun, moun ap mind business ou, fi an pa mele, gen fi ki pa mele, yo pa mele non, gen fi m konnen k pa mele, like, m konnen anpil fi la, m konnen nou pral bagay, but m pa mele osi, paske m konnen se verite m ap pale, m konnen se verite, verite la pou bay, m ap pale verite, gen fi ki konsa vre, menm jan m te di nou nan kòmansman videyo a, e pou gason yo m ye jodi a, jodi a m pa fi, jodi a e an favè gason yo m ap pale nèt, nèt, nèt. Gen fi ki konsa, fi ki maledve, gwosye. Please, please, chanje sa, paske l pa bon. Lè w ansanm avèk moun nan nan lasosyete, w ap fè moun pale relasyon an mal, w ap fè moun pale w mal, li pa bon. Kontwole bouch ou, kontwole bouch ou, kontwole lang ou, kontwole sa w ap di lè w nan lasosyete, kontwole kòman w ap konpòte w, kòman w ap bagay ansanm avèk nèg la. Please. N ap fè yo pale fi mal. Please. Medam, please. M ap met ajenou. Please, please, please. Chanje sa. Pase sa pa bèl. Ditou. Ditou, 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 sa pa bèl. Sa pa bèl, medam, li pa bèl. Nenpòt kote an li pa bèl. Nan lasosyete, kit li te nan kay la devan timoun yo, li pa bèl. Pa joure. Pa fè maledve, like, gen fi k maledve anpil, m konn sa. Yo pa respekte pyès moun, mari yo. Ditou, please, chanje sa. Bon, sa se te dènye pwen ke mwen te gen pou m te di nou. Kisa ke gason ki pa renmen fi ki maledve. Bon, guys, mwen fini ansanm avèk videyo a. Mwen swete ke nou te enjoy li. E mèsi ansanm avèk ou menm ki pran tan pou gade tout videyo a jiska lafen. Mèsi, mèsi, mèsi tout nouvo abòne m yo. Si se premye fwa w ap gade videyo a, m ap mande w pou abòne ansanm avèk channel la pou ka antre nan team nan. Pou ka antre nan team nan, so abòne ansanm avèk channel la. W ap jwenn pi bèl videyo toujou, vlog, tout bagay. So yeah, epi si genyen, m konnen gen anpil bagay ke mwen pa di, so si nou wè gen bagay ke mwen pa di, gason yo na ekri yo nan kòmantè la oubyen fi yo. So yeah, pa bliye kite yon kòmantè pou mwen, sa ap fè m du bien, du bien, du bien. Epi nou kapab di m ki videyo pou mwen, de kisa pou mwen pale pou nou. Si nou renmen videyo an, nou ta vle m pale de yon lòt sijè pou nou, na fè m konnen, so mwen kapab fè l pou nou. So, mèsi ansanm avèk tout moun ki abòne avèk channel la ankò. Mèsi, mèsi, pataje videyo yo. So yeah, se la ke mwen ap kite nou, but avan mwen ale, m ap fè nou konnen ke sa se youn nan eyelashes ke mwen genyen yo. So, sa se sa ke mwen pi renmen an, m ap montre nou l. Bon, jan nou kapab wè an, ti makeup sa, trè senp, se mwen menm ki fè l. So, mwen ap aprann toujou. So, si nou ta vle, soon, trè byento mwen gen pou mwen fè tutorial makeup pou nou. So, mwen poko prè, but lè mwen prè, mwen gen pou m kòmanse fè tutorial pou nou. So, menm lè m pa yon pro a 100%, but mwen kapab degaje m, mwen kapab degaje m. So, lòt semèn nan mwen gen pou m fè tutorial pou nou. Bon, se la ke mwen ap kite videyo a. Finalman, m ap di nou bye bye. Merci, à la prochaine pou yon lòt videyo ankò. Bye!